Sa va loure frè m ak sè m yo, kòman nou ye? Mwen pote yon bon resèt pou nou. Jodi a se jou dimanch e jodi a se jou inivèsèl. Se jou ou kapab fè demand avèk nenpòt espri. Men atansyon, gen de twa espri espesyal ou kapab fè yon liminasyon oubyen yon demand avèk yo. Pa bliye non pa mwen se Mètrès Bitasyon k ap pale avè w la. Ok, mwen pral kòmanse yon videyo avèk nou. Vodou se lavi. Vodou chanje lavi. Li bay lavi. Li mizerab. Li pwoteje lavi w. Li bay konesans ki bay lavi a. Sa se vodou. Vodou se yon bagay ki santi bon. Vodou se yon bagay ki bèl. Vodou se yon bagay ki pwòp. Vodou ankò chanje lavi moun. Paske gen lwa ki la pou metrize moun. Gen lwa ki la pou fè ke jan w bezwen ou vin ye a nan fè liminasyon, fè demand, ou bezwen sajès, lanmou, bote lakay ou, l ap ba ou l. E chak lwa andedan vodou ayisyen an gen yon bagay yo fè ki diferan. Nan jou dimanch sa a, ou kapab pale avèk papa konesans tout Ayisyen. Papa lavi a. Lwa Danmbala se lwa konesans, lwa richès, lwa ki entèlijan. Lè w wè pitit ou toujou s on timoun ki fokis sou lekòl, ki toujou konn ap fè mwayèn lekòl, lè w wè moun nan kòmsi telefòn nan nan men l, konpitè a nan men l, li entèlijan, l ap pral kote l bezwen tout bagay la, depi moun nan entèlijan, depi moun nan gen konesans, li se pitit papa Danmbala. E nou tout se pitit papa Danmbala. Byen pran sans sa m ap di a. Men gen yon moun ki gen plis enèji Danmbala avèk li. Ok? Gen anpil moun, se vre ki pè koulèv. Gen anpil moun ki di w lwa sa se sèl lwa m pa t ap janm e sèvi. Tout lwa yo move. Pa paske se Danmbala ki an koulèv, ou pral panse ke lòt lwa ki pa an koulèv yo, yo pa move. Non, tout lwa move. Sa pral depan de jan w sèvi lwa, sa pral depan de kondisyon ou menm avèk yon lwa oubyen espri. Ok? Se menm jan yon relasyon se jan w kondwi l la, se konsa l ap mennen w. Donk jodi a se dimanch, mwen vin di nou kòman nou kapab limen yon balèn. Nou kapab limen yon balèn vè oubyen yon blan. E pa bliye jodi a, se pa sèlman avèk Papa Danmbala Aïda Wèdo ou kapab pale. Ou kapab pale avèk Freda, Filomiz, Simbi, ou kapab pale avèk Mèt Agwe, yon pakèt espri, sitou lwa nan dlo yo, lwa blan yo. Lè m di lwa blan, mwen vle di lwa ki sèvi avèk bagay blan. M pa pale de blan lòt nasyon. Ok, paske mwen gen moun ki pa fè diferans sa. Lè m pale de lwa ki sèvi avèk tout sa ki blan. W ap fè demand avèk Danmbala nan jodi a, nan jou sa. Men mwen menm nan bitasyon pa m, mwen toujou fè demand avèk Danmbala lè solèy cho, lè solèy leve, paske mwen menm lakay mwen, lwa Danmbala ki lakay mwen li plis manifeste, e tout bitasyon m panse l ta dwe konsa. Koulèv toujou sòti se lè solèy cho. Nan bitasyon lakay mwen ou konn chita gwo midi epi w wè pye bwa yo, pye zaboka yo, koulèv pandye tèt anba disdat. Ok, byen petèt mwen pral di nou sa, se pa tout lwa nou wè ki an koulèv pou nou panse se Danmbala. Ok, Boran mache sou koulèv, pifò lwa Kongo yo, yo mache sou koulèv. Pifò lwa Kongo yo. Pou moun ki konn lakou soukri, sa m ap di a la, pifò lwa Kongo yo mache sou koulèv. An fòm koulèv, ok. Donk, ou menm ki bezwen konesans, ki ap admire richès konesans ou, maladi gerizon, paske n ap toujou wè papa Pyè Danmbala, se sa li fè. Li se papa konesans. Li se Dye de gerizon. Donk, ou menm ki bezwen geri, ou malad, pitit ou malad, pitit ou pa ka pase lekòl, li pa ka fè mwayèn, ou bezwen konesans pou mete nan tèt ou. Fè yon demand liminasyon avèk Papa Danmbala, w ap bezwen yon asyèt blan, ou mete yon ti farin ladan l. Ban m fè yon lòt videyo paske sa long anpil.